Mwen menm gen bagay lè m wè yo e ri m ri yo wi. Gen bagay, m ap gade yon videyo André Michel k ap sikile sou rezo sosyo yo. Bagay la bay pwoblèm wi. On André Michel ki fè yon diskou ki di ke kèlkeswa akò ni a lechèl entènasyonal, ni nan kesyon sosyete sivil, pati politik, yo gon a yon sèl moun pou yo siyen akò sa a, se avèk prezidan Joseph Mécène Jean Louis ke yo te mete. Jovenel gen 2 mwa e kèlke jou mouri. Palè a 100 moun. Kot prezidan Mécène Joseph? Bagay la tèlman osi grav, e m panse jenès la, sosyete a pa pral pran, pa t janm pran nèg sa yo oserye, e y ap kontinye kounye a mete dife sou yo tou. Men kounye a la, minis Ariel ke nèg yo te konplote avèk li pou te kapab asasine prezidan Jovenel Moïse, menm minis Ariel sa a nèg yo te leve o kreno pou di se Babekyou ki bay li. Men mesye nou konnen nou pa serye. Nou oblije aksepte al siyen yon akò avèk yon minis ke Babekyou bay, ke n ap kritike. E nou konnen vrè nasyonalis la, nou konn kiyès li ye, Babekyou wi. Kounya nou pral di m pral, n ap di m m ap apiye bandi? E pa yon dal bandi nou ye nou menm. E pa yon dal bandi nou ye. Bandi a kravat a vès. Sa nou ye? Inosan? Minis Babekyou a mesye. Premye minis sa a nou te di e Babekyou ki te bay Jovenel li, n al siyen akò avè l. Nou pa serye mesye. Nou konnen nou pa serye. E nou konnen tout sa nou te konn ap di de Jovenel yo e nan manti nou te ye. Tou kòm menm André Michel sa a te di Valery. Wè la a nou pa serye ankò menm. Li te di nan emisyon Valery a ke lè l te di afè kesyon antre nan palè a, li te konnen byen yo pa t ap ka antre nan palè. Sa vle di men ou te konnen nou pa t ap ka antre nan palè men ou pa t gen pwoblèm pou militan yo t al mouri. Kounye a ou konnen lè nou te fè tantativ pou n antre nan palè a, nou konnen byen moun ki te mouri nan epòk la, paran yo ta sipoze rele nou lajistis wi. Bann vagabon. Mwen menm sa k rete pou Babekyou fè a se bayakou. Non, li fè bayakou deja. Paske se asosye Don Kato. Li rete kounye a pou m wè bòl la nan men w epi l gen sapara ladan l. Kaka! Epi w ap manje. André Michel, ou mèt poze tande.